Bonswa, bonswa tout moun, se Avokat Rolandi Joseph Adolphe epi byen vit m vle pale de yon executive order ke Donald Trump te siyen fevriye 12 la ki fèk pase a. Executive order sa rele One Voice for America's Foreign Policy. Mo ki plis enpòtan nan executive order sa se on sèl vwa. On sèl vwa pou policy Ozetazini avèk lòt peyi. Mo on sèl vwa sa reyèlman enpòtan, vrèman enpòtan. Li vle di ke Prezidan Trump vle ke tout moun ki travay nan anbasad Ozetazini, nan kenenpòt peyi yo ye a, fòk moun sa gen menm vwa, menm panse, menm lide avèk Prezidan Donald Trump. E si moun sa pa gen menm vwa avèk Prezidan Donald Trump, then fòk ke yo revoke moun sa. Fòk ke yo revoke ofisye sa. So sa vle di ke ap gen anpil moun ki travay nan anbasad Ozetazini, nan tout lòt peyi, ke Ozetazini pral revoke moun sa yo, paske yo konnen ke moun sa yo, yo pa dakò avèk Donald Trump, yo pa gen menm vwa avèk Donald Trump, yo pa gen menm vizyon avèk Donald Trump. Donald Trump di, si ou pa menm jan avèk mwen, pa travay nan anbasad Ozetazini. So, pwoblèm. Sa ap yon gwo pwoblèm paske nou deja konnen ke li pran anpil tan pou ke yo apwouve viza a moun ke yo deja gen. Kounye a, imajine, kounye a y ap gen mwens moun k ap travay nan anbasad. Sa vle di, tout apwouvo, tout desizyon pou yon viza, pou kenenpòt viza, ap pran anpil, anpil pi plis tan paske kounye a gen mwens moun k ap travay sou aplikasyon yo. So, nou tout konnen ke anbasad Ayiti fèmen. Epi m toujou jwenn kesyon, Rolandi, oswa Lovely jwenn kesyon yo, Rolandi, èske m ka transfere aplikasyon m lan nan yon lòt peyi, nan yon lòt anbasad? Nou toujou di wi ou non, epi nou esplike w pou ki rezon, depan sitiyasyon pa w la. Men kounye a, l ap prèske menm jan si ke ou transfere aplikasyon nan yon lòt anbasad, paske l ap pran anpil tan, paske, ankò yon fwa, anpil nan anbasad sa yo pral gen mwens moun ki travay pou yo. Sa vle di, y ap pran plis tan avèk aplikasyon, avèk approval. So, tout moun k ap tann imigran viza, tout moun k ap tann viza vizitè, viza biznis, moun k ap tann viza travay, elèv k ap tann viza lekòl, tout bagay sa yo pral pran plis tan pou yo apwouve paske executive order sa ki vle tout moun ki travay nan anbasad Ozetazini, fò moun sa yo gen menm panse, menm lide, menm vizyon, menm panse avèk Prezidan Donald Trump. So, sa reyèlman, reyèlman difisil, en. So, m te vle pale byen vit de executive order sa. Li pa tèlman afekte nou menm kòm Ayisyen, kòm anbasad pa nou fèmen, men li ka koz ke anbasad nou ou pran plis tan pou l ouvè, oswa lè ke anbasad pa nou ouvè, travay ap still pran anpil tan paske p ap gen sifi de ofisye, p ap gen sifi de moun ki travay anbasad la. So, si ke nou gen kesyon sou executive order sa, oswa kenenpòt bagay imigrasyon, silvouplè mande m, kou m gen tan m ap reponn ou, men si m pa reponn ou, silvouplè rele biwo a, nimewo telefòn lan sou paj profile mwen. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe e pase yon bòn nuit. Ciao.